Bonjou, bonswa, sa depann lè w pral gade ti videyo sa. Si se maten, m ap di w yon gran bonjou. Si se aprèmidi, m ap di w yon gran bonswa. Mèsi avèk ou menm ki abòne sou chanèl lan. Mèsi avèk ou menm tou ki pataje, ki kòmante, ki like. M pa gen mo pou m di nou mèsi mes amours. Mèsi anpil, mèsi anpil. E mwen gen yon lanmou ki ra pou nou, se yon lanmou ki pap janm efase. Menm jan ke nou abòne, nou kòmante, nou like li, se menm jan lè nou kite li fè anpil tan, se menm jan tou mwen menm mwen renmen nou tou mes amours. Ok, ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, non pa m se Rose Mada Fens. Pote yon bèl videyo pou nou mes amours. N ap retounen aprè poz lan, ok. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Ok, nou tounen aprè poz lan. Videyo sa, li konsène ni fi ni gason. Paske m ap pale de jalouzi, ok. Premye etap lan, pa kite jalouzi fè w pa fè devwa w antanke mari e antanke madanm, antanke mennaj, fiyanse kèlkonk, ok. Devwa kòman l ye? Mwen te konn lave, pase, fè manje pou mennaj mwen oubyen pou mari m, m pa fè li ankò koz m ap fè jalouzi. But m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Tout moun jalou pou mennaj yo, pou mari yo, kèlkonk, ok. Men pandan ke w ap fè jalouzi a, asire ke jalouzi an ou pa kite l grandi nan sa ke ou gen devwa pou fè yo, ok. Toujou fè manje, toujou pase, toujou fè tout sa w gen pou fè yo. Paske lè w ap fè jalouzi an, se vre ou okipe de jalouzi an, men ou pa okipe de devwa ou gen pou ranpli nan kay lan oubyen avèk mennaj ou. But ou te konn al kay mennaj ou, ou te konn rann li sèvis, ou te konn lave pou li, ou te konn pase pou li, koz ou vin ap fè jalouzi, ou pa fè yo. E ou wè lè w pa fè yo konsa, ou bay tou vit pase. Ou bay tankou lèl sot nan lari li jwenn yon lòt fi, but li tou fokis sou lòt fi sa, ou menm li kitan bliye w. E pa egzanp, bagay lan te ka eklèsi yon ti tan la epi tou nou kontinye, but nou tou kite jalouzi antre pou l fè tout sa l gen pou l fè ladan l, sanzavwa ke ou menm ou pa absòbe de sa ke w ap fè a, ok. Dezyèm pati pou pa kite jalouzi fè w fè, pa kite jalouzi fè w antre twòp moun nan relasyon w, ok. Lè w antre twòp moun nan relasyon w, moun sa yo demen si Dye ve, yo vin sèvi kòm baryè. Yon bagay ki te ka ranje nan yon jounen, oubyen nan 2 jou, nan 3 jou, 4 jou, ou pa gade sa, ou pa panse avèk sa ditou. Ou nik rele manman, matant, tonton, ou fouye tout moun sa yo nan relasyon, ok. Kounya la, moun sa yo, yo pral vin sèvi kòm baryè. Paske lè moun sa yo pral voye je w ansanm avèk mari w nan lari an, avèk mennaj ou, moun nan pral di konsa, o, o, vin wè vwazin, e pa entèl ki te rele nou, li di nou, men sa k ap pase nan relasyon nou, vin wè. Kounya la, ou wè sa k pase. Kiyès sa pral bay pwoblèm? Ou menm li pral bay pwoblèm. Se yon bagay ke ou te ka aranje avèk mari w, avèk mennaj ou, ou pa kite moun antre ladan l. But kounya la ou menm ou vin fouye tout moun. Lè ou fouye tout moun sa ou men kisa ki rive. Konsèy ke m ka ba ou, w ap fè jalouzi an se vre. Men fè jalouzi pou yon bagay ou konnen. Fè jalouzi menm ke ou tande moun nan rele w, oh pitit, alo, e ou pa ta, men mari w la, oh pitit, non! A wi, m te konnen l te sòti wi, l al regle yon bagay. Ou fini. Ou wè jalouzi an, li sou moun anpil. E lè w wè l fouye on pye l, ou menm ou kite, ou kite espas, ou kite espas, talè lè w gade w wè l fouye de lòt men ou, epi tou wè l fouye pye l la cheri, lè w tande ala li gaye sa. Sa vin koz anpil relasyon, anpil maryaj, anpil vi ke ou te konn ap mennen avèk mennaj ou, yo kraze. Koz nou bay jalouzi an priyorite nan relasyon an, ok. Twazyèmman, pou pa kite jalouzi fè w fè, asire ke w ap fè jalouzi pou yon bagay ki egziste. Moun nan kan li ka fè jalouzi an, li fè l pou fè l, men se pa yon bagay ke l konnen vre. Yo nik di l, Jak rele l, li di l yon pawòl oubyen Jàn rele l, li di l yon pawòl, li aji. Pandan ke l aji konsa, lè konsa pitit, lè w tande a briganday, pete, li pa bezwen konnen, wi, yo di m yo te wè w, wi, ou fè l vre, m konnen w ap fè l vre. Non! Pa fè l. Pa fè l konsa. Paske w wè jalouzi an, se yon bagay ki mete pil moun an divizyon avèk fwaye yo. Kon di Jesifwa, w ap goumen pou yon 100 goud, epi tou 100 goud lan pa menm la. Non, ou pa gen dwa pou w ap fè sa. Epi tou lè w fè jalouzi an, fè jalouzi an. Lè w santi ke w ap pale fò, pa pale fò. Desann tansyon. Ou wè lè w fè jalouzi, w ap pale, ou eksite. Sa vin koz, bon, bagay lan tou kraze lè w tande an la, pa gen anyen pou ranmase l ankò. Paske ou fè jalouzi an bri. Ou fè jalouzi pou nenpòt bagay ki pa egziste. Ou konn sa k rele absòbe a? Bat pou absòbe. Absòbe. Lè w ap fè jalouzi, pa pale twò vit. Pran san w, pran tan w pou pale. Paske lè w fè wiganda, ou fè pye bri, vwazin tande, vwazen tande, lè w tande, hey! Vin tande, yo pa tande, pa tande, pa tande. Pff! Moun sa yo ap tande w, but si ke w bezwen pote yon kou pou pitit ou demen si Dye ve, fòk ou menm ou kòmanse pa la baz sa. Ou kòmanse pale pou timoun nan di, ah m pa t konn tande manman m konn ap fè bagay sa yo, m pa t konn tande papa m ap fè yo. Paske w wè lè timoun nan nan kay w ap fè jan de jalouzi sa, w ap eksite, w ap bagay, li aprann, li aprann vit ke ou menm. Demen si Dye ve oubyen lè timoun sa a gran, li pral di, oh ou pa konn tande m konn tande manman m ap joure a papa m bagay sa, ou pa konn manman m konn ap joure a manman m. Ah! Li pa bon konsa, li pa bon konsa. Esansyèl lan, fè jalouzi an, fè l avèk limit. Nan lanmou gen sakrifis, se menm jan lè w ap fè jalouzi an tou, fè l avèk limit. Ok? Pa fouye twòp moun nan relasyon nou lè nou renmen, lè nou gen yon ti pwoblèm ansanm avèk mennaj nou ok. Pa fouye twòp moun ladann. Depi w wè moun nan pa konn al rakonte w koze, ou menm ou pa sipoze al rakonte koze. Sa w wè m di w lan li se yon bagay ki verite li ye. Ou gen 2 opsyon, ou gen 3 opsyon pou chwazi ke lè w ap fè jalouzi. Premyeman, toujou fè devwa w antanke madanm, etanke mennaj, etanke mari ok. Dezyèmman, pa fouye twòp moun nan relasyon w. Pa di moun sa k ap pase antre nou. Paske lè sa te bon pou ou ansanm avèk madanm ou, mennaj ou, pèsòn moun pa t konnen. Fè menm jan avè l tou. Fè menm jan, moun pa t konnen, but sa k ap pase nan vi prive mwen ansanm avèk mennaj mwen, madanm mwen, moun pa bezwen konnen. Ok, se yon bagay ki reyèl li ok. Epi tou fè jalouzi medam pou yon bagay ki egziste. Pafwa moun nan konn ap fè jalouzi, li fè jalouzi a pou ryen. Epi tou 2 moun tèt wo pa ka ret ansanm. Se yon moun tansyon wo, yon moun tansyon ba. Si ke mennaj mwen ap pale, mari m ap pale, m sipoze desann pou m tande. Se menm jan tou gason an, depi fi ap pale, bon, nou konn prensip lan deja, pa okipe l. Nou ka di, ah, e fanm li, li pa janm pap pale anpil. Ok, nou kite sa, men pa kite moun konn sa. Mwen menm depi yon moun fè m yon bagay ke m pa renmen l, m pa kite jalouzi an anraje. Mwen jis di, ey, m fon sote sou l, m di pa fè m sa, bon m pa renmen l w ap fè m li, ya. M pa pale pi lwen. Se konsa li dwe ye lè nou nan yon relasyon avèk yon moun ok. Mèsi, m espere ke n ap renmen ti videyo sa paske nou konnen nou. Ok. Pa bliye avan ou fin gade videyo sa, ban m yon like, desann videyo a, kite yon ti kòmantè pou mwen konsènan de videyo a, konsènan de kisa ke ou ta renmen tou. M renmen lè nou poze m kesyon ok. Pa bliye tou si renmen video a kisa wap fè, wap peze ti klòch modifikasyon an, gen 3 opsyon, m konseyew ke w pran premye opsyon an, premye opsyon an kisa li ye, chak lèm lage yon video YouTube ap nik voyel lakay ou dwat ok. Mwen renmen nou anpil mes amours, men gon lanmou ki ra pou nou. Na rewè ankò nan yon lòt video.